Dominikani jodi a, sonje travèse ak manchèt ou ki pou al pou vin travay, ki kwè w la, sonje Jan Babèl pou vin travay tè, paske se sa w ap fè lòt bò a. Ou menm k ap soti Dominikani jodi a, sonje travèse ak manchèt ou ki pou al pou vin travay, ki kwè w la, sonje Jan Babèl pou vin travay tè, sonje travèse ak manchèt ou ki pou al pou vin travay, ki kwè w la. Ayiti! Adye o mesye! Pou prezidan pa wè yon lòt bagay pou l di, se sa pou l di. Bon nou menm ki etranje la ki vini k ap travay la, hein, nou gen konesans nou fè tout bagay. Kounye a, se sa prezidan gen dwa rete pou l di pou n retounen Ayiti pou n vin fè? Anben Jezi! E ou k konnen. Men bagay yo pa dous non. Tounen Ayiti al travay tè a, bagay sa yo pa dous menm. Yo pa dous, yo pa dous. Sa w gen la pa? Ah, ou vini pitit mwen? Parèt la, e kòman pa gen anyen la? Monchè pitit mwen pa gen anyen. Sa w gen figi w wale konsa? Monchè pitit mwen ou konnen m toujou ap fè ti nouvèl. Se tan m sou Facebook la la menm. M ap gade m wè prezidan Jovenel ki di moun Sendomeng yo. Lè y ap retounen, pou yo mache a manchèt yo, pou yo mache a pikwa. Oh. Non, atesan ke se sa y ap fè lòt bò a. Se sa y ap fè. Sa vle di si moun yo ka fè sa aletranje, donk lè y ap vini Ayiti tou. Wi, tou mache anfòm. Tou mache anfòm. Sa vle di nou ka fè l aletranje, men nou p ap fè l nan peyi nou. Si nou ka fè l aletranje, efektivman, pitit mwen. Wouch, sa vle di nou menm k aletranje a la, si n ap tounen Ayiti, nou pa ka mache de men vid. Tande pitit mwen. Bon, si se konsa prezidan di l, prezidan mal pale. Rezon, paske pwoblèm nan se pa nou l ye vrèman. Sa m wè pitit mwen, se sa m wè. M panse alò gouvènman an ta dwe ale nan rasin bagay lan. Rezon, imajine w, gon pakèt nan nou la, nou aletranje, nou gon pakèt bagay nou ka fè. Wi, pitit mwen. Lè nou Ayiti, gen nan nou ki gen volonte, men k pa gen posiblite. Sa vle di pou n ta aprann. E gen nan nou tou ki pase mizè, k ap aprann nan lekòl klasik, lè nou fini, nou pa ka jwenn yon inivèsite pou nou al aprann yon bagay kòmsi pou n travay sou li. Anyen menm, anyen menm, pitit. E sa k pi dwòl toujou a, inivèsite genyen yo, lè gen nan nou ki al aprann nan yo, sitou sa Leta di yo fè yo, Lè w fini yo ba w yon papye. Papye yo ba ou a, lè nou vin la avè l, nou prezante l pou n travay sou sa nou konnen, li pa valide. Li pa valide, pa gen okenn valè ditou, ditou. Di ke se Leta ki ba nou l, ò, lè nou vin avè l la a, li pa bon. Yo mande pou n retounen, pou n, swa pou n fè yon klas ankò, yon fason pou yo reba nou papye, sa vle di yo pa konsidere pa nou an. Yo pa konsidere nou sot nan yon peyi, nou gen yon gouvènman, nou gen leta. Pandansetan, pandansetan, la a Santo Domingo, yon moun ou aprann yon bagay, ou ale Ozetazini avè l, yo aksepte papye sa, yo konnen papye sa bon. Paske gouvènman an travay pou sa. Poukisa pa nou an menm yo di l pa bon menm? Rezon ki fè pa nou an pa bon, se paske bagay nou yo pa striktire. Men kiyès ki lakoz sa? Mwen avè w, non? Donk, daprè jan prezidan pale, se nou l vle bay pote chay yo. Se vre, gen nan nou vrèman ki vin mal konpòte, alò ap mal aji aletranje la a. Sa vin fè yo pa gen respè pou nou. Men gen bagay yo fè nou tou, se lè yo aprann kijan peyi nou ap fonksyone. Se lè yo aprann ki mòd gouvènman ke nou genyen. Nou tankou se ti bèt ki lage nan savann nou pa gen mèt vrèman. Sa vin fè yo trete nou jan yo vle. E vre pitit mwen, e vre. Sa vin fè nou pa gen okenn valè. E vre pitit mwen. Imajine w. Si m aprann, epi kounye a la m vini, m ta dwe ap travay sou sa m konnen. Wi. Men, si lè m prezante papye m, yo di m li pa bon. Wi, m fè anpil efò, wi, pou m te mete w lekòl. Kareman. M fè vye djòb, vye bagay sal, wi, pitit mwen. Kareman, m konn sa yo. Enben, se sa tou ki fè, pandan nou vini la a, Nou wè kòman yo konprann nou, nou aksepte fè nenpòt travay. Bon, mwen, si m ta tounen Ayiti la, mwen menm ki gentan fin vye granmoun, m ka travay tè. Enben vwala, se tout pwoblèm sa yo. Pa gen travay vre ann Ayiti. Sa vle di, pwoblèm yo anpil, se nan rasin yo pou prezidan an tounen. Pandan nou menm nou vin la aletranje n ap pase mizè, tounen Ayiti al fè yon bagay, ou gen yon lòt pwoblèm ankò, y ap touye w pou sa w genyen. E ki fè moun yo, anpil nan yo ap fè sa k pa bon, se paske yo bezwen manje, yo grangou, pa gen travay vrèman. Pa gen travay vrèman. Gen nan nou, se pa travay tè a nou pa ta ka fè Ayiti non, men èske n te gentan jwenn li? Èske n te gentan jwenn preparasyon ki fèt pou sa? Lè n vin la a, nou aksepte fè nenpòt travay. Se paske gen nan nou tou ki gen posiblite pou n ta travay sou sa nou konnen, men papye nou pa bon, e nou gen fanmi, nou gen nan nou gen pitit, nou gen madanm, nou gen responsabilite, nou gen bil bagay pou n peye, nou oblije kounye a la, fòk nou fè nenpòt travay pou n viv. E li pa fasil. Gen jèn ki vini la, pandan y ap travay, yo ta renmen kounye a la pou y al fin etid yo. Men, wè isit aletranje papi, e ba yo wè, yo pran tout tan nou nan travay. Ou pa ka, li pa fasil kòmsi pandan w ap travay la, epi kounye a la menm pou w ap aprann yon bagay. So, si w te deja konn yon bagay, ou konnen l, si w pa konnen l tou, ou oblije, yo fè yon lòt plan. Sa vle di, e sa m ta renmen pou prezidan an konnen, gen nan nou k ap travay tè, se pa tè a vrèman n ta vle travay. Byen ke pa gon mal nan sa, se travay li ye. Men gen de bagay anplis nou ta ka fè. Pwoblèm nan, fò l chèche jwenn yo nan rasin yo. Fò l jwenn yo nan rasin yo. Sa pou prezidan fè. Fò l manyen valorize Leta. Lè se Ayiti ki bay yon pyès, li valide, li legal. Pa sèlman ann Ayiti a non pou w ap viv an rakèt non, men aletranje tou. Lè konsa gen nan nou ki gen yon pakèt potansyalite, nou t ap ka travay sou yo wi. Nou t ap ka moutre sa nou kapab fè wi. Poukisa lè ti chinwa a soti an Chin li vin nan nenpòt ti peyi sa yo la, yo ba l valè, li fè gwo biznis. Pyès yo bon. Ooh Wouyy pitit mwen. Antouka papa, bagay sa yo bay tèt fè mal. Men sa n ap fè pitit mwen, sa n ap fè? Ebyen, nou pa gen, kòman m ka di sa, prezidan li menm lè l pale tout moun tande. Men m panse nou menm nou gen pawòl pou n ta di tou pou prezidan ta tande men kote l ap tande nou. Non, nou pa gen vwa. Si nou pale pa vwa nou p ap rive. N ap tounen pitit mwen, n ap tounen. Tounen, tounen. Si n tounen se pwoblèm pi rèd ki pral bay wi. Lè l pale konsa se travay ki te genyen vre? Ok si gen travay poukisa sa k anba yo pa jwenn travay? Donk si gen travay vre e pa nou k oblije tounen a manchèt. Donk kite sa k gen manchèt yo la pou yo fè travay yo. Kounye a lè nou wè gen, lè nou wè gen ale mye, pa gen moun k ap alèz ki pa ta renmen alèz. Kounye a nou menm n a desann. Bon nou pa t ap menm desann a manchèt non, nou ta desann lè n rive anba kounye a n ta chèche manchèt nou pou n travay. Bon papa, gade sa k gen la, m grangou tande m pa nan bagay moun ki pi byen pase m. Men gad sa w jwenn non pitit mwen. Sa nan ti pen chèch w ap pran. Gon ti pen anlè a wi. Anlè a. Ebyen ok. Anlè a pitit mwen. Son Ekselans, nou pa pale nan lide pou n rabese moun ki travay latè yo. Men ou montre aklè, rezon ki fè w fèmen zye w sou yon pakèt jèn ki gen talan, se paske ou ta vle tout moun travay jaden. Pandan w inyore ke tout moun pa t fèt pou yon sèl bagay. Pafwa, posiblite pou n viv parèt enperatif. Li fè nou fè sa n te gen dwa pa t fè an ka de potansyalite, san n pa derespekte Ou plis fè fim olye w fè aksyon ki verite. Aletranje, nou tounen plezi blan. Mesye le prezidan, sispann fè komedi, sinon w ap pase pou plezidan. Se te Otantik, tèt libreri bouch diksyonè a. Yon mesaj de Bravo Haïti Official. Baw!